Klas oubyen klas? Yon bèl retorik. Nan travay sa a, nou pral gade ansanm kijan mo klas la gen divès entèpretasyon jouk li ateri sou Klass, ki se yon gwoup mizik k ap krache dife kounye a nan peyizaj mizikal ayisyen an, sitou nan konpa dirèk. Premye kote n ap gade klas, se nan zafè konesans, kilti ak edikasyon. Nou konn tande moun ap di, atansyon, ou ka repwoche Jakòb sa ou vle, men miche fè klas. Sa vle di, miche gen konesans, li edike, li konn li lafèy, li te pase lekòl, li ka fè A nan fèy malanga. Klas nan sans sa fè referans ak moun ki te non sèlman pase lekòl, men ki te aprann bon jan bèt, sa vle di konesans. Yon moun ki gen yon gran kilti. Konsa, nou tou pwofite raple tout paran kijan li toujou bon, li enpòtan anpil pou fè pitit yo fè gwo klas. Nan zafè abiye, pale, chèlbè, yon jenn gason oubyen yon jenn fanm ka debake nan yon espas epi li tèlman chèlbè, li tèlman fre, oubyen ap pale, ap byen pale, ou ka tande gen moun ki di, Waw! Se klas! Klas nan sans sa pran fòm pedantri. Nan Nò, moun Okap oubyen Pòmago ka di moun sa bòzò. Se yon moun ki toujou klas, li toujou fre. Pi lwen, nan diskisyon politik, nou ka tande yon politisyen di, Jakòb se yon eleman de la classe. Karakteristik klas sa, se yon moun ki soti nan mas yo. Li gen dwa tou soti nan boujwazi. Men, li gen yon konsyans de klas. Se yon sitwayen avize ki pote revandikasyon pèp la, ki gen yon konsyans ideyolojik ki travèse panse li ak aksyon li. Nou ka pran egzanp Jacques Roumain ak Jacques Stephen Alexis. Se de eleman ki te charye revandikasyon klas defavorize yo nan peyi a. Nan sans sa, klas ka pran yon oryantasyon politik oubyen yon pozisyonman ideyolojik. Boutofen, nou rive sou Klass, gwoup konpa dirèk la. Nou rann nou kont, kèlkeswa fason yon mizisyen kanpe, pou li rive frape batri a byen, graje gita, glise dwèt li sou kibòd la, fè batri a depale tankou Ritchie, fè moun tonbe kriz menm jan ak Pipo lè li kenbe mikwo a. An gwo, pou yon mizisyen byen entèprete yon patisyon, fòk mizisyen sa te pase nan yon klas. Li kapab swa yon klas lekòl oubyen yon lekòl mizik pou li te aprann. Kidonk, keseswa moun ki nan klas mwayèn, moun ki te fè klas, ni sa ki te fè gwo klas, moun lè yo abiye, lè y ap pale oubyen lè y ap mache ki toujou klas, si yo te gen chans fè bon klas, lavi a ap souri pi byen pou yo. Sa ki pi bèl la, lavi se yon lekòl kote moun ki entèlijan ap toujou bezwen aprann pi plis chak jou. Nan ka sa, n ap toujou rete nan klas pou lavi. E pandan 10 an, gwoup Klass montre yo klas nan frechè, yo klas nan edikasyon, yo klas nan souke sosyete a ak bon jan mizik. Ak konpa dirèk, m ale. Se te Iléus Papillon.